la, m pral ansanm avè w lakay la, paske madanm mwen di li malad. Ou di yon bon doktè, m pral ansanm avè w pou al konsilte. Rapidite yo rele nou wi nèg, tèlman nou rapid. Enben ok, pa gen pwoblèm. Bon sèvis la e nou menm li ye. Pa gen pwoblèm. On sèl la. Ay kò e pa bon. Bis la rele, lopital la rele Zaka 2K2. Zaka 2K2? Lopital la. On lopital ki rele konsa? En jan w vle a Jeff. Cheri! Oh, depi maten w di kò w pa bon, sa e doktè a m vin ansanm avè l pou konsilte w pou l konn kisa w gen. Se ou kò w pa bon an manmi? Wi, se mwen. Ok, ok. E ki kote w jwenn doktè sa? Li pa anpil tan pou li mouri non. Non, on bon doktè ye. On bon doktè ye. On bon doktè? Wi. Mwen tou pre lanmò wi pitit. Kòman li tou pre lanmò a? Ben se wap di la. Bon men lap pale. Èske gen famasi? E gen klinik ki bay famasi sa. Genlè ou pa tande pale de bis zaka degade? E mwen ki rele bis zaka degade a. Tout jounen m tande pasyan ap mouri la epi kounye a ou ap pale de zaka dekade. Lè yo mouri konsa epi ki yo mal pran. An e vre? A madanm banm fèm tagel pou. Sa wap fè? Enben nan bay kouche epi ka konsilte w. E pa gen manje. E pa gen manje. Mezanmi, gade yon manje la gaspiye. Mwen apèn vini. E pa yon doktè afro ou vin akey la. Se de a manje li vini. Doktè, bon apèn vin ak ou la, ou pa ka vin konsilte moun nan pou gentan ap manje. Bouch nou pa dou, m ap di sèm. Bouch nou pa dou. Ou pa malad. Menm la sa yon doktè wi mezanmi, m vin ak ou vin konsilte yon moun manje, ou gentan ap manje. Gen la m pran yon fo doktè. Bon. Ki fo doktè? Wi, son kou. Se doktè konn afwe. Monchè, talè, a manmi, maladi a m ap chèche anndan manje a la. Genlè nou manje ak bon maladi a, m di m ap chèche. Lè w konnen mwen doktè m ye, anndan m kuit. Gade, mèsi, ou mèt ale, m a tcheke yon lòt lopital, mèsi. Mezanmi, oh mi bon, m vin ansanm ak yon nèg vin konsilte yon moun, li dèyè manje. Ou wè lopital make w non. Men, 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 tande, men, tande. An, an, fè m ta fout yon pik la m ta fout. Pa ta lwen rive, ou pa wè, men tout moun dèyè wi. An, nou wè m ap fè foulay pou m fè kòb nan lopital. Nou m ta fout yon pik rezo m kase kwèy. Vòlè, malfektè. Malfektè, nou konnen yo.